Malerezman, tout lis maladi priyon yo, tout se lanmò dwat. Youn ladan yo pa trete. Pa gen youn ki gen gerizon. Depi se yo ki rive kay yon moun, se lanmò sèten. Jan m te pwomèt nou an, videyo sa pral pale sou priyon. Ou menm k ap tande yon bagay ki pa itil ou, pran yon ti tan pito nan videyo m yo paske y ap itil ou anpil. Ann kòmanse ak videyo a. Nou konnen m pa ka avanse san m pa bay definisyon priyon an. Kisa priyon an ye menm? Mo priyon an soti nan mo proteinaceous ak infectious. Li pa genyen okenn materyèl jenetik, sa vle di ADN oswa ARN. Se tou senpleman yon pwoteyin ki mal fòme nan sèvo a. Nan sèvo nou gen yon pwoteyin nòmal yo rele PRPC. Lè pwoteyin sa a vin pran yon move fòm, li tòde mal, li vin tounen yon pwoteyin PRPSC. Pi gwo danje priyon an se paske li enfekte tout lòt pwoteyin nòmal ki bò kote l yo. Lè yon priyon manyen yon pwoteyin nòmal ki bò kote l, li fòse pwoteyin sa a ki nòmal la vin tòde menm jan avè l. Sa vin kreye yon reyaksyon an chèn ki detwi tisi sèvo a. Kounye a, kòman yon moun pran maladi priyon? Gen de fason prensipal ke maladi sa rive sou yon moun. Li ka sporadik, sa vle di pa aksidan. Sa se ka ki pi kouran, a 85 pousan. Pwoteyin nan deside jis tòde mal pou kont li, san okenn rezon aparan. Sa rive an jeneral nan plis moun ki gen laj avanse. E dezyèm fason an, li ka jenetik, sa vle di ereditè. Gen moun ki fèt ak yon mitasyon nan ADN yo, ki fè pwoteyin yo vin gen plis chans pou yo tòde mal. Ann di genyen tou transmisyon, kòman maladi a ka transmèt sou yon moun, se lè yon moun manje vyann enfekte, tankou vach fou, oubyen n te ka di vach fòl, oubyen tou nan rityèl kote moun manje vyann moun. Nan premye videyo m nan, jan n te wè a, moun tribi ki soti ann Afrik Nouvèl Gine an te pran yon maladi ki te rele kourou, maladi sa a te soti nan moun ki t ap manje vyann moun ak sèvo moun. Sa vle di, se la a yo te dekouvri maladi sa a ki rele kourou an. Kourou an se yon priyon l ye tou. Jan m di nou an, gen yon lis maladi priyon an bay, men kourou an se youn ladan l. Sa vle di ke kourou an se youn nan maladi priyon an bay. Priyon an se yon pwoteyin ki nan sèvo an. Sa vle di ke depi w manje l, ke w ap rive genyen yon lis maladi ki pa trete. Maladi sa yo pa trete. Ou ka pran nan sèvo moun, ou ka pran nan manje sèvo bèt tou, ou ka pran nan vach fòl, li gen yon lis maladi li bay, youn ladan yo pa trete. Ou ka pran l tou nan operasyon medikal. Si yo itilize zouti ki te nan kontak ak priyon an, epi yo itilize l sou ou, priyon an pa mouri nan sterilizasyon nòmal. Si yo te fin opere yon moun ki te fè priyon, youn nan maladi yo, ebyen, menm si yo sterilize zouti sa yo, priyon an p ap mouri. Paske priyon an reziste nan chalè jiska 480 degre. Nou konnen, kontrèman avèk lòt mikwòb yo, tankou bakteri, mikwòb oubyen parazit, priyon an pa youn ladan yo. Priyon an se jis yon pwoteyin li ye. Sa di priyon an ka reziste jiska 480 degre. Ou wè dlo a bouyi a 100 degre, ebyen menm lè w pouse chalè a jiska 480 degre, priyon an p ap mouri paske li pa yon bakteri, li pa yon parazit, li pa yon mikwòb, li pa youn ladan yo. Li jis yon pwoteyin ki pliye nan sèvo a, ki mal pliye. Oke? Sa vle di priyon an ka reziste anfas kèlkeswa sa w itilize pou sterilize l. Le pli souvan, lè w fin sèvi avèk jan de materyèl sa yo, yo ta sipoze jete oubyen yo itilize yon bagay ki pi fò pou yo sterilize l. Paske priyon an trè, trè rezistan anfas tout bagay ou konnen ou ka itilize pou dezenfekte yon zouti. Kounye a, lè li antre nan sèvo a, ki efè l fè? Premyeman, yo fè sèvo a tounen yon eponj. Lè priyon yo kòmanse miltipliye, yo fòme grap solid nan sèvo a. Sa lakoz lanmò selil yo. Selil yo vin kòmanse ap mouri an mas. Kounye a, vin kòmanse gen gwo twou nan sèvo a. Si yo gade sèvo moun ki mouri nan priyon ak mikwoskòp, li sanble ak yon eponj, paske li vin plen ti twou, ti twou kote selil yo te ye a. Yo rele sa spongiform encephalopathy. Kounye a, sentom yo, kòman yo parèt? Maladi priyon yo atake sistèm nève a trè rèd. Se sa k fè sentom yo pa pran tan pou yo evolye. Sentom yo evolye rapid rapid. Touswit w ap kòmanse gen pèt memwa ak konfizyon. Sanble ak yon demans ki mache vit anpil. Pwoblèm mouvman, moun nan pèdi ekilib, li vin ap mache tankou moun ki sou, oswa mis li yo ap sote. Yo rele sa myoclonus. Genyen tou chanjman pèsonalite, depresyon, anksyete oswa vizyon, sa n te ka rele alisinasyon. Finalman, moun nan vin pèdi kapasite pou l manje oubyen pou l pale, epi li tonbe an koma anvan l mouri. Kounye a, poukisa yo pa trete l? Sa se defi medikal. Lasyans poko jwenn solisyon paske sistèm iminitè a vin avèg. Sistèm iminitè a vin pa ka detekte priyon an paske priyon an fèt ak menm pwoteyin kò a pwodui nòmalman. Sa vin lakòz ke sistèm defans lan vin pa wè l kòm on ènmi pou kò a. Se sa k fè li pa atake l. Rezistans ekstrèm. Pou w touye yon priyon sou yon zouti medikal, ou bezwen yon chalè ak yon presyon ki depase sa yo itilize pou bakteri ak viris. Kounye a, ki baryè ki gen nan sèvo a pou medikaman? Li difisil pou voye medikaman andedan sèvo a pou yo al aji dirèkteman sou pwoteyin sa yo. Kounye a, men yon lis nan maladi priyon yo. Gen Creutzfeldt-Jakob, se li menm ki pi kouran. Gen maladi Kourou tou, sa se sa m te fè sou videyo anvan an, sa se youn ladan yo. Gen sendwòm Gerstmann, gen ensomni fatal. Ensomni fatal la menm ou pa dòmi menm, afè dòmi an pa gen bagay sa, jistan w mouri. Li koupe dòmi w pou jistan w mouri. Pou m byen di w gen yon lis, gen yon pakèt nan maladi sa yo. Men maladi sa yo, youn ladan yo pa trete. Men se son de maladi ki trè ra, se pa maladi ou ka jwenn ki trè komen. Paske gen anpil maladi sa yo tou kay bèt tou. Se anpil fwa moun yo pran l se nan manje sèvo bèt yo, oubyen li ka jenetik. Si w te gen yon paran w ki te gentan pran l depi nan lontan, li ka kite l pou ou. Men, se yon maladi depi se yo menm ki rive sou ou, ou pa menm bezwen depanse lajan, se yon ka ki p ap reyisi. Priyon an varye, li gen yon pakèt maladi li bay, e kòmsi m te ka di w, jan m di nou an, priyon an se yon pwoteyin ki pliye nan sèvo a, ebyen pwoteyin sa ka aji sou lòt pwoteyin ki nòmal yo, ki nan sèvo a, li fòse yo vin pliye menm jan avè l. Se kòmsi m te ka di w, se yon zoranj ki nan yon panye, epi grenn zoranj sa pouri, epi li fòse tout lòt zoranj yo pouri. Se konsa l fonksyone, egzakteman konsa l fonksyone. Li fòse lòt yo pouri, se sa k fè ke, bon nou pa konnen si vyann bèt la enfekte, men sitou evite manje sèvo bèt, paske maladi an plis chita nan sèvo bèt, ok, se nan sèvo yo li chita. Jan m di nou an, lè yo te dekouvri maladi sa an Afrik, nan Nouvèl Gine, se sèlman fi ak timoun ki te plis gen maladi sa yo, se pa paske gason yo pa t manje moun yo tou, paske yo te gen yon pratik rityèl manje vyann moun mouri, men gason yo menm yo te pran maladi a mwens paske se te vyann moun nan yo te manje. Men fanm ak timoun te plede chita nan manje sèvo moun yo. Akoz ke maladi sa a se yon pwoteyin ki nan sèvo a, se nan sèvo a l konsantre, se sa k fè se fanm ak timoun ki t ap plede gen maladi sa a. So, apre sa ou ka jwenn li nan manje mwal bèt, nan manje bèt ki enfekte, oubyen si paran te kite l pou ou, e l difisil pou yo menm detekte maladi sa. Ann kite videyo a la. E pa bliye, pa bliye pataje videyo a toutotan ke n kapab. Fè kòmantè, di n sa n panse, epi n ap tounen pou yon lòt videyo. Babay!